Page piyes moun ki fe mal nan peyi da iti tende. Sa depan de nivou la jan ou. Kelke swa krim moun te kapab fe, la jounen koul anuit, mem si otake bo menan sa, kou pa bezwen kiete ou, de pouge la jan, de pouge yon to de ou deye ou, kire le piye esperans zafè ou regli. Eti et tonto sa, depou el lage nan deye ou, ayayay, ay, ay. se lete nel an peson wik pou desan ki pou defan koz ou. Sinon, kafe ou deja koule ak ma. Medan matmoazelze mesye, mgon sekre mpote pou ou jounen joutiya. Non pa pou fe gwo bri, me tendem ak atansyon. Genyon grin bandi nan peyi da iti, depoutan delfine tombe. Kèsyon fòs miltinasyonal, la polis, la me, MPP, tout sa ou se bobine, operasyon ap krempè, e se nan eleksyon nou brale. Koun ya wap pose tèt ou kèsyon, e res bandi yo, ki sa ou brale fòs sa mak yo, mdou mge sekre pou rale chèz ou mbrale kase mèk nan bol ou. Mdou mge sekre pou rale Jounen Jean Diyal ite enviro 11 or er nan mate, sekrete d'Etat Amerike Anthony Blinken debake nan peyi d'Haïti. E nan moun moun ap pale ansanm avek ou la mè chèk ou patriot, Se pa de akto akose, nou pa de geyen nan ambasade Ameriken. An, uh ou, -oh, fè respon. Sa ve di la lik ta pral deplase, monte desan nan peyi da Haiti pou apren kontra avèk prezident premier menis. Non, se le suivant ki te geyen choune jodia nan ambasade Ameriken. E geyen, moi jochal, net de gochak, ah, pardon, doa de goch. Resèvoua yon evitasyon spesyal nan men sekretea ade. Pou yo chita pali. Fresè sè bienemè, Pastor Moïse, non. Chapo bapou. Non. Pastor Moïse, sou Pastor Grenan Mouda. Sou el ka fè aksyon sa. Ak pil materyèl lou, Fresè sè bienemè, debakè nan rentre kaj jakito. Kote dlo ap krasè, wout la pa bon. Se nan tribilasyon pou moun pase nan espasa, pou ale devan kaj ansyen senate ya. Pastor a debakè, el vin fè wout la wouy. Si se mwen menm kap di ou kap akowe, men rale chèz ou chita konfortableman. Fou ko, zemi e fò pa ou rentre la kaye ou se yon plezir. Mwen chè, li pa etonè, menm jò li pa etonè yon pakèt lot haisyen. E map kler anseman ma ver ou depi divers semen map di nou sa. Koman te ka kompran? Pou esperos debake nan radyo, se li menm kap anonse ki kantite chal la polis pral genyen, Pou mene dez operasyon, <laughs> nou se granti moun. On esperans le la polis vreman ap mene operasyon, ap kraze gang, se li menm ki koni kopan kwa. Polisyal nan operasyon l petouye bandi, paske esperans pa vle. Or, jounen jodi ya, se esperans sa. Kap vin anonsen nou, la polis pralge tan materyel, e non solman sa tou, Pase la polis lod pou touye tou le bandi. Ok, responsable organizasyon do amounoui. E se men moun sa ki ge problem ansam avek muskade kap elimine bandi. Bon, la, men chèr compatriot li ekstremement important pou komprenne ge dek an bandi. Gon bandi le yo tombe li fe esperans biye, E goun lot ekip le yo tombe, sa se moun pal, sa se pitit gason yo, le yo vo e yo nan nip pou yo al sonde miskade, miskade pase sou fiyel yo, sa fel mal. Mon chè goun imaj ki pataje sou rezo sosyal yo, e akon zimaj sa, fe ampil sitwaye Haitien ap pose kesyon pou mande, eske ramo apre isi ? nan kesyon elimine gang sou tout fom nan peyi d'Haïti, jan ke li te fe promesa. Ramo menankou ansam avek piye espérans. Padak yo espérans gen problem ansam avek muskane kap touye bandi. Mèdam matmoazèl zè mèsyè, ou rappele ou an polisye ki rele laza? Polisye sa, ki se yon nan responsab si nan pou wak, nan epok Ramo te premye chef la polis la, le choufnel Moïse te prezida, li mem se te neg ki te close ansan avèk Ramo, an pil, e rappele ou, le ke operasyon 12 mas la te pase mal, se misya ki te montè nan radyo ki ta pe eksplike, Ki kalite komplon, ki eski te sou douan, ki eski te ap kodone, etc. Malgre, gen yo te rache 5 policye, de biye, on pe pa isye, yo te prancha, ou te weki komportman esperans te genye. E komportman te genye, el tap di, e, eh, e, eh, e, eh, i zot, il si ap li, remet materyali yo, remèd kapolista. Mèl pa lè fò, non? Fason kon, fason kon li kon kèmbe barbekyou, li kon ap dechèp yèl. E rappelè ou mèm espèren sa, te montè nanasyon zuni. Passe etazuni. Pou potè plèt kont barbekyou, lè ou te pose lè kèsyon, eske se selman barbekyou ki gang nan peyi da itzi, li te difisil pou ripon. E rappelè ou mè chèr kompatriot, kon fiolo, zin, eskombrit ki te genyen, ant barbekyou e esperans. Rappele ou men chèr kompatriot, gen gen si la pli mpa kwa esperan jame kon rapos ou li. E ek chef polis la, Leon Charles explike sa, parce ke li toujou vin kotel pou l'dil, pou ki so pa arete barbekyou, men pa chanm dil arete ni izo, ni ti la pli. barbecue ça c'est grain pas espérance là ça c'est grain les besoins manger pour tout bon pas pouvez pas bois et l'autre gang, ça yo yo se protéger espérance nous classe sous ça yo pas besoin y mettre les net dans genou pour nous oui. ni tout yo pas besoin al trois feuilles e koman chadek anseman vek ti siro, miel, et cetera, pou ke yo kapab souleve memwa nou pou nou kompran. Sa li kle devanje, tout pepe haisyen. Babekyou, pral gang, me chèr kompatriot, rappele ou koman bagay la te komanse, se ton kesyon operasyon la polis nan gran ravil. Rappop pral soti, organizasyon do amoun di Se touye otal, touye pep, pou! Bagay la komanse kon sa. Masak la salin, pase monten, masak sou masak, etc. E babek you eksplike, ou ni ti moten, viv a it si, te vini kotel, ta de piye, ou pa pa isi. Te vini kotel pou di, moun chè, degajo pou batay ansan mak nou, kont Jovenel Moïse, nan kesyon opozisyon wan. E si ou arive fe sa, esperans, ki ge papye Haiti nanmel, ki ge doua la vi aklamon sou chakren sitwayen Haitie, ap kapab djou ale pape chankon la blanchi ou, la pretire dosye sa sou do. Ebyen, me chèr koum patriyot, Misyon an sete ki sa, sete elimine Mario Lenjil. Paske madame sa, a, te fouye zo nan kalaloul, tale jisk obou ansama vek piye Esperance. Nan kesyon shek, 1.500.000 gourd beye mpad la pepa isye. Beye ke apre sa, ou pral jen de responsab, ki pral djou oui, Esperance te bine depanse kob la, li femwa en 9.99, rappele ou. Mes chers compatriotes, même l'opposition, l'espérance, t'es fait partie de eux. T'es porté Galil et même porté 80 000 dollars. C'est Babekiou qui t'a expliqué. Ce qui est important, qui pour que les jeunes Moïse Abdesan, pont rouge pour péter balle, pour faire président courir. Nous rappelons tout le dossier, ça y Et même barbecue ça a quand le déclaré... geye jounalis asad vol si mba detounon nan chimo, mba bekyou eksplike ke misye venni zanm la polis nasyonal. Hm. Le koze son boku. E me chan komatriot, depi nan epak jovenel Moïse, pou jiska jounen jodi ya, genyon gren bandi, esperans fikse. Gren bandi sa, se elimine barbekyou, paske le ou te kon ap batay, ou te polisi ou te kon ap elimine bandi, e pou vin jwen ou organizasyon drwa moun, fe rapos ou a iti si, tak ou al etranje, ou te polisi ou ta zam legal ou ta bayi servise, me pou proteje ten tou, pa ge ou pa brase nan gang bou rentre. E, denye man ta pe eksplike ou, ki sa esperans ap cheche fe pou kapap detoune komise Jean-Ernest Muscadet. E nte menm ale pi louen pou nou di, Muscadet, pou kant si te neg li gen an fas li, pou kant si te bandi li metate pou pi a esperans, ebyen son neg, jiska skè la prantre ba te, li suppose chef pe pa isye nou kles ou sa. Mademoiselles et messieurs nan peyi d'Haïti, son kèsyon de ki eski deye ou, son kèsyon de ki kantite la jan ou genye, apre sa ou met touye kantite moun ou vle ou ap stil toujou ete bon moun pou seri de moun nan la sosyete kle. Se malere, se moun ki pa genye grob ou a fe deye ban nan yo, de se peji, so ti rapor akize etc., Ou bientou yo just meton bagay de yo, epi kite yo la. Men goun seri de gwo to ou, neg kap finanse gang, politisye ki an dan gang nan me, men se pa kone yo pa kone, sak nan kidnapin, sak tenan fantom 609, jounalis! Apo ap bouch yo kite, kampe deklare, yo ge zam, yo ge bal, yo ge lajan, yo pre pou yo distribye nan divers bas, gang pou kraze peyi. Kom etadone nou rappele nou, se tout estitisyon ansam, se tout kouche sosyal ki te mette ansam pep haisyen pou te arrive ansam avek asasina Jovenel Moïse. Nou kles ou sa. Fransese bieneme, nan kesyon masak la saline, rappele ou, le bagay la fèk pase genye gang bout janje ki te prebal nan kou. Esperans dimisye son sitwayen. tout citoyen merite santè, pa gen problem. Me, imediatman prison fin krasè, bout jan jan sa, aktyèlman la, li nan je, e, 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 e pa menm jenef ankon, li nan vivan san, paske tout fon sel, ebyen, rapok pral resoti, ou pral wè bout jan jan, bel ebyen implike nan masak la salin. Etan diske, oparavan lpata, li pat la denon kon pou ki sa, le sal tap travay pou oposisyon an. tourner sous question photo hein? mesdames mademoiselles et messieurs un peu les citoyens à question pour dire gardez nos complots nous prends sati pierre yep dit là comment le fait comme ça ensemble avec chef police? C'est quoi l'histoire ça bagaille ça y est qui les haïti absorti, dans une situation difficile ça moi-même m'invite là pour ouvrir son dossier parce que Nou ba ka kite ramou konsan? Nan. Kesyon rezout problem esekirite al pa ka fet ademi. Kesyon detuy gang nan li pa ka fet ademi. Tade mbiye san mbra li eksplikou la la. Aktuellement, gon operasyon kap mene, nou tout au courant, la polis fe annons, pot pa wol la polis tan zan tan, pot eti detay pou nou, pase men an tet nou, gate tet nou, etc. Di nou karmate, se tre bie. Pa ge problem. Me, frese sa so bien eme, Operasyon sa kap fèt nan soli Nobelè ansam avèk Badelma. La polis nasyonal gon gren misyon. Tade mbiye. E pabliye. Pa Se esperans ki jere le gang nan peyi da iti. Nou tout kon sa. Nan baye baye tet nou manti. Gon gren bandi nan peyi da iti. Tade mbiye ouvri zoreyo. Ou. Gon gren bandi nan peyi da iti. Page ou tpabwa. Pas de chapeau pour lui-même, pas de faire rabais. Pas de question arrêtée maintenant en prison, poser question, questions. Pas de bagaille comme ça. Si l'autre, il regarde comment il est capable eh, de gérer, de faire parler, question amnistique, il est capable de pied. Pour na qui, il est capable de faire ça, il est capable de Mais il est grandement dit dans si le pays d'Haïti que les chimichérisés, alias barbecue, tombent ici à tomber. Et toutes conditions réunies, pas de ça. Qui vous finit tombe. Que vous si finissez tombé. Question, pensée, opération pour le fait 24 sur 24 dans le pays d'Haïti Comment se réfléchit sous parti ça. Et ben qu'aiment connais ma Abdulala. Parce que ça qu'a fait là mes chers compatriotes. ou des espérance qui détiennent clé. Et des pour espérance des contrôles ou opération la police ou mettre ou mettre comment dit dit qu'elle a compliqué. Des pour relation anti-gens serré serrées entre chef la polis e esperans ou mè di bon diye papa nou mè lè. Kle. Relasyon esperans ansama vek Fransel B pou ki rezilta. Palavem. Pendan ke lte la eske ou te wè li soti fason lte kon ap soti pendan jovenel Moïse te prezida et te kon lot chef polis. Ne De boutan del pa fe souf Mais temps dès pas parler ça c'est mon pal c'est comme ça le fonctionner Immédiatement le pas contrôle moun ça nous que mes chers compatriotes ou ap dans li nan radio li tout côté l'a sorti rapport l'a ba tout cause qui était capable exister Et c'est pas pour sa raison elle lagé sans comme il commissaire muscadé parce qu'elle pas gère contrôle monsieur Li pas contrôle li et l'a à éliminer pour que soit capable mettre moun pal E nou kle ansanm avou, letre evokasyon li fet deja ge sou sou li li siye. Men kou nyase sou ti lak di visil la. Kan lo se ki lap gada ou, lap gada anba, lap di ket, eske pou asa map kapab reziste anbal. Li di visil pe pa isye. Gon grenman di, pa ge wout pa woy. Lap tombe, grenman di sa, paske fokus la se deyel liye. Pendant que ça, frères et sœurs ai bien-aimés, sur route nationale numéro 8, actuellement là, Gang 400 Marozo, montons Mirai. Ils ont oh. coupé route là, ils ont fait Mirai, mes chers compatriotes. T'as pas petit petit, non Sur route nationale là. Et à Dieu, je vous oui. Pendant que y ont coupé route là, dans l'espace, ça ça veut dire, ils ont séparé Gantier ensemble avec Resse, ville, dans l'arrondissement, quoi de bouquet. Hein? Et puis, quand y a là, les ne font pas en l'air. Bon, ils même, ils ensemble avant, ils capable capables d'arriver sous frontières, ils achètent des bagailles, mais l'espace, aucune autorité qui capable elle, est capable de contrôler, c'est les gangs. La population en la guerre, c'est eux-mêmes qui ont fait résistance pour contre yon. pou jiska ske wale tobe an lè nan sudès. Sa se e. Mem sityasyon sa, repete sou out nasyonal nimeyo e, e aktuelman la, moun se mak yo men yo trouve yo nan mi tan, paske an banan go naiv, ouge gang kokorat san ras, piwo ouge ye jef kanal, kabare m kapap di, li preske an ba kontrol yo, Se denye man la yo vwe polis nan site drapo wa, donk padan la polis rive ya ge ti rezistans kap fet. Men se mak li menm li nan mi tan. Plato sentral tou lan le, li la ge soubos se nomen, panse ke, freze se bieneme, an ba mon kabrit ou palje non pospeyaj. Po pato prens, son tout konen situasyon wa, padan la polis apopere nan soli nou et setera, Epi kounya la ou ge gang yo menm ki pi bak ki gen pospeyaj. Yon pa deranje lòt. Kite la polis fè travè li, sè trè trè bi. E mwen menm ma pren responsabilitèm anta ke sitwayen haïsyen pou mdi. Premier defi, fòs milti nasyonal. Mète ansama vek chef polis, Normil Rameau. Pase pren la meda haït si. Yo gon gren defi pou yo leve. Defi sa, se lè mwè ke pou tout bon mesyo arive pran kontrol tout route nasyonal numero 1 pou rive route nasyonal numero 8. E rale kreyon mak e samdou la. Depou e gang babek yo fin mouri nan peyi da iti. Lap difisil pou tan de kesyon operasyon pran l fèt nan vilaj, nan baz lan monsanjou, nan baz kanara. Pabliye pe pa isyen, an pil nan gang sa yo ki kreye. Se nan peryode peyi lok, se peryode ekip esperos, tap di rete deye barikad se la veni. Se te mouman yo tap ma chevi de zam akbal, e pabliye, si eleksyon pral fet, pa ge gang, di ma ki es yo pral fel. <laughs> si eleksyon pral fet, pa ge gang, Bo nek yo pa goken plan, yo pa fanyen pou pepla, ki eski prel fè yo konfians votè yo? Fok gen gang! Me chèr kompatriot, depou wè yo fin vide babè ki yo atè pou, e, ou metan! Njou metan! Da ye li kle pou kompran, organizasyon do a moun nan peyi da iti gonseri de gang, yo pa chanm soti rapò sou yo. Komiè rapò esperans soti sou izo? Komiè le soti soti la pli? Komiè le soti sou mano? No? Li toujou plis fokus sou chef de gang parbekyou. Nasyonal tan kou l'internasyonal, li van ni konsame tout lot ti gang yo anba anba. Adem kle sa mabdou la. E imediatman barbekyou fin tombe, bagay la pral chanje faz. Pral geti negosyasyon kap fet. Mem jayote kon fè sa depon bel boutan, konseri de gang yo pral fè poze. Poze. E pabliye, nan tout gang yo men chèr kompatriyot nou tout kon sa, Dimansyon babekyou genyen, lot yo yo pa genyen. E kesyon babekyou anouk le, kon bel pati politik la dan. Son jem di ou sa, pandan ou we operasyon ap fet nan zon sa, bandi yo baye problem, yo ap keyine glagate, bat bravo pou la polis, bel mariage avanse. Me, kenbe fem ou pe pa isyen? Kenbe fem, pase ke, Mem moun sa yo kap dou maryaj maryaj la, kou yo finjwen sa yo bezwen, yo kak raze maryaj la nan moun. Oui? Pa di m pat palo, se pa bouj kabrit gen. mwen genye. Men mwen, men mwen kone le politisyen koman yo fonksyone. Mwen kone ki eski pya esperans. Premye gangi supose tombe nan peyda iti, li rele jimicharize barbecue apre dousa anko. Kle, pa gen wout pa boa. Men kounya la, le barbecue fin tombe, Koman nou pral pran Izo? Koman nou pral pran Tilapli? Sa, se kek kesyon supose marke an kote, pa di mbat palo. Aske mkon sa kap pase. M vle pou la polis menen operasyon, fok gen sekurite, men bagay la pak a fet an selbo. Ou pak a vle, ou pak a vle, Se gang selman ou ge problem personel ansan mak li, fason te koman savel, sa, sa kote di fe pou oul pat fe, le pi pou jost tombe, pi pou tout lot yore te. Si ge operasyon kap fet, se tout gang ki pou mouri. Jeke n toujou dil pa borisi. Pendan ke operasyon ap fet, barbekyou tombe, depi senek ki tap finanse barbekyou, yop tombe tout. Depi se jounalist, depi se politisyen, ki kon bay bag bekyou zam, ki kon bay bag bekyou bal, ki kon ap vole zam la polis, veni nou suppose fon chime ansama kli. Etande bien, si se pa sak fet, si na brezout problem nan amwatiye, si se koze politik, touye sa epi, kite ti pati pam nan lak apregle, krim pal chom sispan nan peyi da iti. E se paske mwen, Mwen vle krim 6 pon nan peyi sa ki fem djou, nou pa ka rezout probleme ensekirite a pardo a mwatiye. On sel gang pa ka mwri, se pou tout mwri. Gang ki nan sekteb rive, gang ki nan klas politik, rive sou gang a sa pat la. Sigon nom ki se responsab do a moun mwodje papa, non le site nan koripsyon. La Republik Dominiken sanksyonel nan gang, raple ou esperan sanksyonel. Epi mwen, jounen jodi, a, moun yo sanksyonel nan gang, yo menan kou ansama vek chef polis. <laughs> Epi la polis ap fe ki sa? La batay pou ke li kapab mette sekurite, rekupere le teritwa perdu. Pasa menan jo pepe Haitien, fok nou dire a mo, e, eh, e, eh, nap suivou depre, nou pap prengol a men. Nou kles ou sa. Gon kestyon de 11 fami kab bay zam kab bay bal nan peyi da Haiti, fok nou yo site. Sinon pepe Haitien, kon bou ki sa m di sa, se paske mwen, mwen pa vle pou ke gon lot jeneration ki gaspye nan peyi da Haiti. Moun pa vle pou tipi ti, nef dizan kap monte yo la. Deme matin, le yo geyen, kez, velanen. Se yo menm ankon wek avek zam, kap flanen nan tout kwen nan la republik, nap mande intervensyon militer ankon pou touye yo. Fa nou elimine ekip haisyen, kap kale mou veti haisyen sa yo. Klee. Ekip politisyen kap kale mouve a yisin sa yo Fon touye yo tou Se pa ka sel operasyon pou touye le gang a sapat E poutan tout gang a kravat rete nan chan motel yo Yo ap fris, yo ap ton ki le pouti bandi payo a tombe Apre sa pou yo pren la ri, non l pa ka fet kon sa Ou menm ki nan ghetto a Ou menm ki nan katye populer a Fon dik en en bagay la pa ka pase kon sa Paske wè ti piti ou genye, sak gen sa ta finan tre nan gang nan lga te fokyo tou yel, se tre bie. Men ti gason genye, sak gen sa 5 an, sak gen 10 an wè kap jwè nan te jounen jodi ya, wèp kebe mel pou travese dlo, wèp proteje l pou l pa pran katouj pa do wèp menen l ekol la. Si ou pa fon sakrifis pou di, gang ki nan katie populè, ti gen ou te gade kap leve, jounen jodi a ki gang nan, neg, politisyen, om da fe ki bali zam nan, ki transforme el konsa paske el pakarange anka, sou men mou pa fon sakrifis pou tou pa se pren oligak sa, pou tou pa se pren politisyen sa, pou di, eh, eh, mi siye pa prale pou kol la prale anseman vek tout endistri, tout faktori, tout bos, kap fabrike gang nan katye popilya, ou mètre te suiv, apre 5 an, apre 6, apre 10, si pitit gason gen yon, se li menm ki pral remplase chef gang ki nan katye popyler. An pil moun di kon sa, gang a zam yo fe plis krim ke politisyen yo. Pa gen yon ki fe plis krim pase lor, tout de se kriminel. Paske men chèr kompatriot, gang nan rale zam nan, li trouye, li fini. Mè, Les politiciens qui étaient là, imaginez une série de gens qui ont 60 ans, qui ont 70 ans, et puis qu'on a là pour une série de monde qui ont 20 ans, qui ont 15 ans, c'est un bloc, on peut y nommer nous. Comment on ne peut pas ici Une série de pasteurs, babio blanche qui ont 75 ans, qui 80 et puis gang empêcher aussi qu'il est, faut nous rappeler nous passer ça yo. Pendant Jovenel Moïse était là, qui t'a dit gang y aurait nous pour une pays je ne gens dis faut que nous conscients que ces résultats barricades l'a poussé nous ça. Et mais depuis ces nég qui des barricade fait politique parvient dit ou mettez gang tout de côté pour piéger l'autre la. Faut comprendre les autres là pas là encore c'est où pour le remplacer. E gouni vot tege tan gate jen nan, ou tege tan furel nan kidnapin l'ajan fasil, pa ganyen kap ka restorel anko. Paske jounen jodi a gang yo monetize wout yo, chak moun kap pase wap baye l'ajan, eme fwa kou kompran. Le gang yo kape yo di, yo menm se plan yo ganyen. Ki eska yi pran yo, se de policye. Se de politisyen ki fe kou dwet, ki di pran a goch, pran a dwet, pran devan, pran devan, epi yo pote l'bay gang nan kenbe. Ne gyote dou eske batay merite pikliz, yo tap met pikliz. Ame fwa nou kompren, si bouch nou ka chon jounen jodi ya, si pi man ka red nan kon nou, ebe se moun sa wakit tap mette. Se moun sa wakit tap asezone, choua pou nou freze se. Nou fina sa sine jovenel, jounen jodi ya ki eskap dirije, se nou, ebyen, sa kap pase la, sa gen la. se pa li klevon maten kre tet li, se nou menm ki metel, pas se sap fe de zon da goch, sap fe de zon da dwat, epi li vin fon sel jounen jodi an akon nou. Ebyen nou pa ka fe kowe pe pa isi, pa pre nan oken solisyon plastik, pa pre nan soulajman, ta dem biye sa map di nou, paske a chak fwa yo ba nou ti soulajman, problem nan pa jom rezoud pi devan, bagay la vin pi komplike nan deyè nou toujou. Set kesyon mene operasyon selman nan bas genyo epi kite le zoligak, kite le politisyen kap finanse genyo, se la ve mesi ate. Deme mate menm politisyen sa, nan eleksyon li pralmete geng ni pou lgeye, li vin rechef anko. Li fon kontite la jan regensterize peya, apre se ou pralchechon fos multinasyonal pou vin fes semblan anko. E pou menmou toujou ap mouri.

Mat kesyon operasyon ap mene, yon sel bandi ap tombe. Bandi sa ap ya esperans pavle, wèl well ap mouri. Ebi pou tout lot yorete, kale jenou. Dira man kon sa, nou se grant si moun. E mèdam matmazèl, zè mèsyo rap, lò depi ki lè otakman defros multinasyonan. Rezon ki folte pran tout tan sa, se grase ansam avèk rezo sosyal yo. Kle, se grase ansam avèk nou mèm kap montre populasyon ki sa neg yo fey. E depi ki le yo fè jor de aksyon sa yo? Si nan te pasyon te kon mene operasyon, touye tou a bandi, epi nou fè bandi pa nou yo kachon kote apre sa pou yo rekomans anko kou nou bezwen yo, e me set fwa si pep haisyen, fok nou di gang nan pa ka rezoud a mwatsye. Gang nan, nou selman, sak aten an la ria, nap elimine el. Moun kap mache distribye a ki se de politisyen, nap touye yo tou. Et mes business, yo, qui ne pa veulent pas le pays d'Haïti stable, qui ne pa veulent pas sécurité, qui ne pa veulent pas gagner électricité, qui ne pa veulent pas gagner bonjour à l'hôpital, qui ne veulent pas le crédit pour des qui ne veulent pas agricole, agricoles, qui ne pa veulent pas de fêtes normales pour nous continuer à mourir, qui se premier premières classes gagnent, mes chers compatriotes. Fok nou fè yo komprenn ke papye te peyi da Haiti se pa nan me yo liye. Nou se Haitien tou. Nou ge doa pou nou vive nan peyi nou.